Bonjou, bonswa tout moun k ap gade. Non pa m se Bèbèt. Jodi a m vin ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou, kijan pou nou ka fikse wig. Perik sa se yon synthetic wig li ye. Li gen 3 zan depi m achte l. Nou wè jan l ye, m pral vire dèyè montre nou. Nou wè jan dèyè a poufi. Nou wè jan li poufi, jan li lèd, li pa bèl ditou, ditou, ditou. M pral fikse l. M pral fikse l byen fikse. M pral ranje l, m pral rebay pli ankò, m pral fè l vin tou nèf. Li gen 3 zan, kounye a la li bezwen fikse. Tout moun ki vin sou paj lan, pataje, pataje. Si nou renmen travay m ap fè a, si nou sipòte m, sou sèl jan nou ka sipòte m, se pataje, subscribe epi sonnen ti klòch lan, epi share live lan a tout zanmi, tout moun nou konnen ki bezwen bagay la, tankou moun Ayiti ki konn gen wig nan pèpè, yo ka fikse l. M pral montre nou kijan pou nou fikse wig lan. Nou pral fè step 1, se lave wig lan, m pral montre nou. Swiv mwen. Nou wè jan cheve an poufi. Premye bagay nou pral fè, se just detangle hair la. Nou pral use yon bwòs, yon demelwa. Nou pral detangle anvan nou lave cheve a. Nou pral detangle hair lan. Ay nou pral lave, nou pa ka ay lave san nou pa detangle. Fò nou detangle, byen detangle. Nou wè? Nou detangle dèyè a. Mwen montre nou. Nou bezwen detangle. Pa bliye, lè n ap detangle hair la, nou detangle nan prent. Prent lan. Fè prent lan, apre prent lan, ou rale tout kote. Mwen pran sa, se dèyè a te, nou detangle prent lan. Apre sa, nou detangle tout cheve lan. Byen detangle. Nou detangle. Nou wè lè li detangle kijan l ye. Nou rale, byen rale, nou demele cheve an. Nou wè? Demele cheve an byen demele la. Vwala, mwen se dèyè pou nou ka wè jan li demele. Nou demele tout anba cheve an. Nou demele, byen demele kounya la. Byen demele, nou wè. M ap demele. Apre sa, nou pral lave li. Bon, kounya la, nou pral met dlo. Nou pral mete dlo cho. Nou pa mete dlo frèt, non. Dlo cho n ap mete. Se dlo cho pou nou ka mete, pou nou ka lave wig lan. Nou wè men kote wig lan chita. Nou pral met dlo cho. Nou pral met dlo cho pou nou lave wig lan. Byen lave. Wè dlo tyèd. Men fò dlo a pa tèlman cho. Vide nan dlo a, dlo a pran frèt. Fò dlo a pa tèlman cho. Ni fò li pa frèt, fò dlo a cho, tyèd. Pou nou ka lave wig lan byen lave. M pral montre nou tout step yo. Kijan nou pral lave wig lan. Swiv mwen, sa se dlo a k ap koule. Dlo a bon, dlo a pa frèt, ni li pa cho. Wig nou pral byen lave la. Byen pwòp. Wè kounya la, nou fèmen tiyo nou. Now, nou pral pran body wash. Sa avè l mwen menm m lave wig mwen. Pou nou mete body wash nan dlo a. Apre sa, nou pral pran kondisyonè, soft conditioner, nou wè se kondisyonè li ye, m pral lage nan dlo a. Li ka fè cheve an. Li ka fè cheve an byen soft, cheve an pa di. Menm si pa cheve natirèl, li byen fèt. Kounya la nou pral pran wig lan, nou pral mete wig lan. anndan dlo an pou l ka lave. Pou l ka lave byen lave. Byen pwòp. Pase wig lan sal. Wig lan sal anpil. Nou pral byen lave wig lan. Byen lave li. Lave wig nou, byen lave. On wig ki gen 3 zan la. 3 zan se de ti wig sa gen la. Byen lave li. Bon, kounye a la menm, nou pral rense wig nou. Nou pral rense wig nou kounye a, m pral montre nou jan pou nou rense wig nou. Rense wig nou. Step 2, kounye a nou pral rense wig nou. Sa e step 2 a. Nou pral rense wig nou. N ap mete dlo cho. Se pa dlo frèt. Sa se pou nou ka rense wig lan. Ou konn nou fin savonnen wig lan, kounye a nou pral rense li. Sa e step 2 an. Dlo a yon ti jan byen cho. E nou use dlo cho, se pa dlo frèt. Dlo cho, byen cho. Dlo byen cho, nou pral rense, nou pral mete danni. Mwen men ki danni m use. Nou pral mete nan dlo a pou nou ka soft cheve a. La la nou pral pran hair lan pou nou ka rense li. Sa se step 2 an. Kounye a la, n ap rense wig nou. Sa se rense l ap rense ansanm avèk danni an. Byen rense avèk dlo ki yon ti jan cho. N ap rense wig an nou byen rense la. Kounye a la, nou pral woulo 7 wig lan. Toujou swiv videyo a, pa dekouraje. Swiv, pa bliye subscribe, pataje, pataje. Se sèl sipò sa nou ka ban nou. Se pataje, nou pa bezwen lajan nan men moun. Nan men nou, se pataje, subscribe, bay thumbs up, epi sonnen ti klòch la. Swiv nou. Bon, nou pral kòmanse mete yo, nou wè. Nou pral kòmanse. Nou pral nou kòmanse mete woulo yo kounye a la. Nou pral mete woulo a anba. Nou pral kòmanse la. Nou vire. Nou pral mete woulo a. Nou pral mete anba, lè nou mete devan deja. M pral montre nou kijan pou nou ka mete anba. Apre sa, nou seche li. M pral montre tout kijan pou nou ka seche li. Nou wè cheve a gentan pwòp. Fò nou wè jan cheve an ye. Li vin pi bon pase. Ou wè li gentan smooth. Kounye a la menm, nou pral met woulo nan cheve an. Ou wè cheve an, kounye a nou pral met woulo ladan li. Fò nou byen rale pwent cheve an pou nou ka met woulo an. Byen rale li. M pral itilize, m pral montre nou gwo woulo m pral itilize. Paske m vle, m pral itilize gwo woulo sa yo. Nan cheve. Bon, m pral montre nou la. M fè 2, 3 grenn la pou nou ka wè jan m pral mete l. Lè nou mete woulo a, nou sipoze mete l pou l ale dèyè. M montre nou. M fè yon ti monte kamera tou piti pou nou ka wè. Nou ka wè jan m pral met woulo a. Ok. Ok. Avanse sa dèyè. Wè. Rale cheve an. Konsa. Nou mete woulo a menm jan nou t ap mete yon woulo pou cheve natirèl. M renmen itilize gwo woulo sa yo. Apre sa nou woule yo. Byen woule. Wè. Byen woule woulo a. Epi nou mete l la kan nou fini. Nou tache li. Wè. Boum. Nou pran la ankò. Nou rale l ankò menm jan. Nou pran woulo. Nou mete li. Apre sa nou woule l. Menm jan ansanm avèk yon woulo nou t ap mete. Boum. Ok. Nou wè. Bon, kounye a la m fin mete woulo an. Nou wè jan cheve, jan tèt mannequin an ye. Nou wè, kounye a la m fin mete wouloz la. Kounye a la m pral itilize bagay pou m ka steam li. Gen kèk grenn ki bezwen ranje, fikse nan tèt mannequin an. Apre sa, nou pral steam sa yo k ap tonbe yo, konnen yo p ap ka fin rete nèt. N ap use pin sa yo pou nou ka kenbe cheve an. Kounye a la, nou pral steam. Nou pral steam li. Pou nou ka steam li, nou pral use this one. Nou pral use cap steamer a. Nou pral gade anndan cap steamer a, n ap mete li devan, wè, li gon ekip tou. Nou pral mete li pa devan. Pral byen ranje nan tèt mannequin an. Nou pral fre nan tout cheve an. Byen ranje woulo yo. Byen ranje woulo nan tèt mannequin an. Epi nou pral steam ni. Wè. Byen ranje tout woulo andedan. Anndan tèt la. Epi nou pral steam. Nou pral steam. Pati m ye. Tout, nou bezwen mete tout woulo a anndan tèt manken. Nou wè? Tout, kounye a la nou pral. Can you plug that for me, baby? Plug it in the, plug it, plug this one first. Yeah, plug this one first. There's a plug? Mm-hmm. No, use, give me this one. Give me. Okay. Nou pral steam ni. Sa se yon hair dryer ye. Nou pral steam. Ou konnen fò nou steam li paske li pa ka pran. Nou pral use kap lan. Nou foure l nan cheve a, nou pral use yon blow dry. Epi nou mete anndan blow dry lan. Nou wè. Nou pral foure steam cap la anndan blow dry a. Nou wè. Steam cap la anndan blow dry a. Mwen ap mete l sou tab la paske mwen m pa gen tan. M nan kenbe blow dry kounye a. Nou limen. Kounye a la l ap byen seche la. Lè l fin seche, n ap swiv next. L ap seche. Nou pral wè the last video. Swiv. Bon, kounye a la nou pral retire woulo yo. M pral montre nou cheve an. Lè m fin retire woulo yo. Kijan cheve an pral tounen. Kounye a nou pral retire tout woulo yo nan cheve an. Kòman nou pral style hair lan. Ya manke seche. Ok, nou pral retire tout woulo yo. Nou pral wè jan wig lan pral tounen tou nèf. Tou nèf. Apre sa nou pral style li. Ah. Ou pral wè wig ki te poufi an, li p ap poufi ankò. Li pral vin tou nèf. Kon nèf pwen. Bon, n ap retire woulo a, apre sa pou nou ka fikse yo. Men rezilta cheve an, nou wè m fin style cheve a, m fin ranje, men rezilta a. Nou wè jan cheve an vin ye. Men rezilta cheve ki te poufi an. Kounye a la, m vire dèyè, nou wè l tou nèf. Men rezilta cheve an. Si nou renmen sa m ap fè a, pa bliye pataje live lan, subscribe, epi peze bouton klòch lan. Epi pataje, se sèl sa nou ka sipòte m. Mèsi anpil pou tout moun ki sipòte chanèl la. Thank you very much for everybody. Thank you. Goodbye.